frape m, sa fè m. Èske m te rele w? Mwen konn pou fè m monte lesyèl la, non, èske m pran fè m monte lesyèl la? Non, fò w pran Jezi, w mete lakay sa, gen anpil mouchwa konn pran lakay sa. M te pale avè w? Ki gason sa? M te pale avè w? Èske m te pale avè w? E pou ban m kalòt. Kisa k genyen? M di w pa janm leve men w sou mwen, m di w. Ou pa wè w fè mesye a ale? Tèlman w frekan, ou rann fè m ap pase w. M di w pa nonmen non sou mwen, pa mete men w sou mwen, m di w. W ap bat mwen? M pa konprann ou. Fè vit leve chèz la atè a, rapid! Bese pran l! M p ap leve. Bese pran l! Vin bese pran chèz lan! M di m p ap leve pran chèz la. M p ap leve. Bese pran l, bese pran l. Ki zak sa? E mwen k mal leve w isi an la? Kote w jwenn avèk bagay sa? E sèl frekan nan w ta parèt konsa wi. M pa konprann li pa konprann. Nou pa mete zago sou mwen. Bat mwen non. Pa mete zago sou mwen. Sou mwen ti fi. E madanm ou ye? Hein? Cheri, m renmen w anpil bagay. Si m pa t renmen w, m pa t ap fè sa devan tout pil mesye yo pou m te konn devan ansanm M ta swete sa paske m pa pase wont. M renmen w anpil cheri. Ou se yon bèl zanj pou mwen. Pou mwen menm se premyè fanm m kwaze sou latè ke m renmen konsa. Cheri, kisa n ap fè menm? M ta renmen moutre w lakay mwen epi kote m abite. Sa ta renmen kanmenm, nou konn kote l rete. Faisal! Mwen senpleman yon sèl bagay pase avan chak jou. Santi. Santi mwen renmen w anpil. Se sèl fanm mwen renmen anpil. Chak fwa m vin kote m rankontre sou media. Ok. Men di nou pa di yo. Non, moun nan men nan. M ta sitou pa pale manti. Kòman m pale manti a cheri, m pa renmen w. Non paske dewa gen anpil zafè m pa sitou pa pale manti. E sèlman se ke si ke w te ka ouvè kè m, m te gon bagay pou te ouvè kè m, m t ap wè jan ke m renmen w e fason ke m apresye w, m renmen sajès ou, jan ou se yon bèl moun, fason m renmen se t ap. Mwen dakò cheri, m panse n ap planifye epi m ap di ki jou n ap kapab. Ok. Ah ouais. Non, m ap peye l kòm motè. Non, e fò, non, monchè, e fò. Ou se jis pran avè m konsa epi ou pa vle pran. Si w te mennaj mwen, m t ap pote w gratis, m pa ka pran kòb nan men w, m pran sa m sot la. M konprann. Men ou pote m jis lòt bò, men fò ta pran kòb nan men m, motè pa bon. Non monchè, m pa ka pran kòb nan men w, ban m di w, si w te mennaj mwen, si m te pote w gratis, se menm jan tou. M pa ka pran kòb nan men w, sa m di w la. Sa pa anyen. Wi, ok, mèsi anpil. Ok. Men m se konsa ou nimewo telefòn mwen, sa m di w la. Wi, pa gen pwoblèm. Wouch, mwen fè pi ba la, ou pa yon cheri. Nenpòt lè w vle. Men m ale. M vin prezante nou dam sa ki vin ap travay la paske sa k fè m pran dam nan se plis pou ou menm paske mwen e prèske ou menm sèlman k ap fè travay lòt limena la se awoze zong se kwaze pye met ti bout tenten sou li m pa ka konprann e plis se pou ou m pran kòb la ok. Ou pa di fi a konsa pa gen gason isit la lap Silans. Pa gen moun pou nou. De medam sa yo pitit mwen ok li se Natacha. Non pa m se Vanessa. Non pa m se Fabiola. Ok, non pa m se Natacha. Li vin travay la, ou konn sa k pase? M gentan konnen ou menm, ou pral pèdi tout dan devan dan w. Ou konprann sa m di w la? Depi la tire dan m yo atè a, m pa ranmase yo. Ou konprann sa m di w la? Paske m gentan konnen sou frekan yo pral rès ansanm avèk dam nan nenpòt ki jan. E ou konnen m p ap pran sa nan men w. Ou konn sa trè byen. Ok? Ok. Natacha, travay ou gen pou fè la, se demen maten w ap leve w fè ti manje. Epi ou pwòp anndan kay la pa gwo. E si w vle lave pou limena sa a wi. Aprè sa ou gen ti rad pou lave men e pa grann choz ok. Ou pa gen anpil travay pou fè. Ok. Degaje w. M kite w la ansanm avè yo. Nenpòt sa k pase w a rele m tande. Dakò. Ou menm. Ou lage zago sou mwen. Ki mòd moun sa yo manmi Paul li met travay la? youn. Dam nan toujou al sòt mwen se 4 koup youn. Soutyen sa sanble 3 mwa san lave. Madam, bonswa. Bonswa. Madmwazèl Ana pa la? Ou ka jape l anndan. Madmwazèl Ana. Kisa pou m fè pou m jape l? Ou ka jape l anndan. Demwazèl sa ou toujou maledve pou mwen. Li la wi. Mwen wi madanm. Se vre men konsa m toujou montre ou pa ansanm avèk mwen. Kòman w fè maledve konsa hein? Sou la gen bèk pou ba l m pa maledve. Kiyès ki gen bèk lan? M janm respekte moun nan pou lè w gon nèg banm wap viv ansanm avèl hein. Pou 2 jou wi. Sa wè moun li moun. Matant, m te vin kote w te di m. M gon moun. Ou fre wi papa. Wi e manman m ki te achte ti rad sa pou mwen. Rad mwen nan klòz talon. Wi, men kite l konsa. Pale, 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 pale. E m gon moun k ap vin kote m, sa vle di m pral kote l jodi a m pap ka la, m pa konnen. Poukisa depi yo pa di sa? Non, se kounye a yo rele m nan. Kounye a yo rele w? Matant, m gon bèl timoun la. Wi, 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 bèl timoun. Ou mèt ale wi, pa gen pwoblèm. Demen si Dye vle m ap tann ou. E pou mwen vin avè l matant? Ou mèt ale. Pou ou, ragadra tankou ap di pou ou. A bon te konn met bagy tou non. Li pa ka ret avè m? Ale non! M ap fè w retire rad sou pou vin travay wi. Wi. Ti cheri n ap wè pita tande. Sèkèy li nan pye l. Sèkèy la, li pral boule. Kèt. M pa wè misye menn, m ap sòti m pa wè misye. M pa ka fè anyen pou li poutèt m te gen kondisyon ansanm avè l m pa wè l. M sòti la, se li k konnen sa l ap fè. M sòti. Non, m pa gen lòt fi, mèsi. Men sa ka va sa ka rive sa enterese m. Non, sa ka pa enterese m. Pa toutafè. Pa toutafè. Sa ka rive ou renmen m nan renmen. Poukisa? M pa konnen menm m pa konnen poukisa. Gen yon bagay yon lòt fi gen pa gen? Non, m pa di sa, m pa konn rezon an. Rezon pa pèsonèl. Non cheri, mwen renmen w. Ou renmen m? Wi. Pa enterese. Li pa enterese. Ou pa renmen mwen kanmenm? Men se yon sèl ki enterese m la. Se fanm vrèman ki pale. Si w pale avè m, pa pale m de. Non, non. Fò m pale w de moun ki enterese m. Mwen m gentan di w m renmen w, n a pale lòt fwa tande bèl. Bon, si w wè sa, m pa enterese non. Yo pa pi mal. Oh, depi avan yè m te vle soti pou m te vin mande eskiz de sa k te pase lakay la. M mande w eskiz. Wè jodi a, lè de moun renmen, manman, papa, sè pa ka anpeche moun sa yo renmen. Dezole wi. Dezole cheri. Ou deja renmen ansanm avè m e mwen menm mwen renmen w, poukisa ou chwazi e sè w la avè manman w ki ka mete w di dezole ansanm? M konnen w renmen m men manman m pa vle. Ebyen jodi a m bezwen pran dènye desizyon ansanm avè manman w, m bezwen di yon dènye pawòl pou mwen wè kisa li ka pote pou mwen. Paske mwen menm m vrèman dezole pou Men mwen m pa ka fè anyen pou ou. Se vrè manman m pa aksepte. Cheri m deside pou m al kay manman m. M ap vini kòm yon ti bebe, m ap vin kòm yon anj devan manman m. Li pa t ka pa aksepte konsa m ap di w cheri. M deside pou m al kay manman m. Dezole baz. Jodi a, lavi m chanje yon lòt jan. Mwen vle pran yon lòt chemen ansanm avè w. M pa kwè manman w ka kite m. Mwen m pa renmen sa cheri. M vle al kay manman m. Èske w ka mennen m kay manman m pou m di yon dènye pawòl? Non, oh, pou w al fè yon lòt malonèt menm jan a sa yo. M pa kwè sa cheri. Pou jan m ap parèt kay manman m lan, m pa kwè sa pa. M pa konnen. Cheri, sa bon. Jodi a m deside fè sa. Enben, di m t ap vin di w, apati de jodi a, nou p ap janm ka wè ankò. Poukisa cheri? M pa rete m ale. Cheri, n ap la ansanm.